Salut les amis. Comment avez-vous passé le week-end? J'espère que tout va bien par la grâce de Dieu. Jodi a mwen pote 12 konpayi ki ap bay djòb semèn sa. 12 konpayi ki ap bay djòb semèn sa. Avan nou rantre nan non konpayi yo, nou vle di mèsi a tout zanmi ki kontinye sipòte nou. Mèsi a sa yo ki peze ti plis la ki sou foto m nan pou yo abòne, pou yo kapab jwenn plis videyo. Mèsi a tout moun ki toujou peze ti kè a, yo fè l vin wouj pou fè kè m kontan, pou nou kapab wè souri sou lèv mwen. E mèsi a sa yo sitou ki mete videyo a nan favorites, ki peze ti bouton kare a pou fè l vin jòn, pou yo kapab retounen nan videyo a nenpòt ki lè ke yo bezwen enfòmasyon an. Konpayi nimewo 1 se Amazon, Amazon k ap fè pale de li, Amazon ki pran anpil Biden, e kounye a yo bezwen moun toujou. E si ou te fil lontan nan Amazon, ou pa janm tande bwi yo, refil ankò. Ok, si w poko fil nan Amazon, ou se yon Biden, ou pa bezwen pè. Ale nan amazon.com, kèlkeswa state kote ou ye, swa ou Boston, swa New York, swa Florida, tcheke Amazon pou ou wè si yo bezwen moun nan zòn kote ou ye a. Ok? Konpayi nimewo 2 se Walmart, ki bezwen moun. Y ap peye ant 14 a 29 dola. Yo gen tout kalite pozisyon. Alright. Nimewo 3, nou gen Uber ki still bezwen moun, part-time, full-time, pou driver, delivery. Ok. Uber Eats. So, sitou si ou rete Queens, yo bezwen moun anpil, anpil. E y ap peye yo jiska 32 dola pa è. Alright, ou prale nan uber.com oubyen w ap download app la pou kapab ranpli aplikasyon. Konpayi nimewo 4 se Lyft. Yo bezwen drivers, delivery. Yo gen full time, part time. Y ap peye up to 26 dollars an hour. Prèske 26 dola y ap peye. Ou prale nan lyft.com oubyen w ap download app la pou kapab ranpli aplikasyon. Nou gen DoorDash ki bezwen sitou moun pou delivery. Alright. Si ou ta gon bisiklèt elektrik, ke li ta bon anpil paske y ap hire. Si ou gon scooter tou, scooter a se ti bagay moun yo kanpe sou li epi yo kan kenbe l konsa. E bisiklèt elektrik la se yon bisiklèt ou pa menm bezwen pedale l. Li prale ansanm avè w kote ou vle. So, si ou gen bisiklèt oubyen ou gen scooter, pa ezite download DoorDash epi ranpli aplikasyon, di yo ke ou bezwen travay. Swa full time oubyen part time. Alright. Nimewo 6, FedEx bezwen yon package handler. No experience necessary. Y ap peye yo 17 dola 50 per hour. Sitou nan New York area. Ou pral nan courierbuilder.com pou kapab ranpli aplikasyon. Nimewo 7, nou gen yon job pou Assistant Retail Manager. Non konpayi se ALDI. Y ap peye 26 dola 50 pa è. Ou prale nan careers.aldi.us pou ranpli aplikasyon an. Konpayi nimewo 8, se Blue Triton Brands. Yo bezwen Warehouse Associates. That's, job la se New Jersey City li ye, nan New Jersey. Y ap peye 22 dola pa è. Ou prale nan bluetriton.com pou ranpli aplikasyon. Konpayi nimewo 9, se Privatus. Providence bezwen CNA, y ap peye 20 dola pa è, e y ap ba w oryantasyon, e pou w kapab, apre oryantasyon, w ap kòmanse travay right away. Ou prale nan mycnajobs.com pou ranpli aplikasyon. Konpayi nimewo 10, Walgreens. Walgreens bezwen moun, sitou pou pharmacy customer service associates, sitou nan Brooklyn, nan Brooklyn, New York. Ou prale nan jobs.walgreens.com pou ranpli aplikasyon an. Salè a varye avèk eksperyans, depann de eksperyans ou. Nimewo 11, konpayi nimewo 11, se Next Staff. Next Staff of Orlando, li bezwen sonografè nan Orlando, Florida. Y ap peye w ant 30 a 45 dola pa è. Ou pral nan indeed.com pou ranpli aplikasyon. E pou fini, nou gen yon 12èm konpayi, se BJ's, BJ's Restaurant, ki bezwen yon janitor. Li sa, job sa li nan Kissimmee, Florida, y ap peye 12 dola pa è. Ou prale nan career.bjsrestaurants.com pou kapab ranpli aplikasyon. M te pote 12 konpayi sa pou nou semèn sa. Pa bliye, job la p ap vin jwenn ou. Se ou menm ki pou ranpli aplikasyon nan entènèt. Epi kounye a pou tann pou yo rele w pou vin fè entèvyou. E apre entèvyou, w ap konnen si w gen job ou pa. Ke Bondye kapab beni w. Pase bòn semèn. A la pwochèn okazyon pou yon lòt videyo. Mèsi. Èske kanpe? Non.